kote nou vle ale kounye a. Poukisa n ap pran lari an la? Oh, si tout kote cho epi pa gen kote pou nou ale, nou sipoze pran yon kote pou nou ka yon jan an pè. Kominikasyon ke m te genyen a de moun ki nan vilaj, k ap viv nan Vilaj de Dye. Mwen te anonse e m mande moun yo pou yo kite vilaj. Moun yo tande nouvèl la. Dayè, se moun yo jodi an ki di yo pare pou yo bay lapolis tout enfòmasyon, men yo pè tou. Kounye a lè m di moun yo, men poukisa n pa deplase? Moun yo di malerezman jodi a, yo tounen w de kat make. Depi on moun konnen sèlman e nan vilaj yo soti, y ap pran BK. Donk anpil ladan yo di, yo prefere rete la a, paske yo konnen soti y ap mouri kanmenm, rete la yo ka mouri, yo pito rete la. Paske depi yon moun konnen se nan vilaj yo soti, y ap pran BK. Yo di pa konsekan yo pa gen chwa, yo pito rete la. Paske kèlkeswa ka de figi an, nenpòt kote y ale, moun ap di ke yo soti, se la yo soti. E pyès yo, gen pyès nan men yo ki ekri klèman vilaj. Kounye a m di moun yo, men poukisa nou pa t soti avan sa? Nèg yo di ke, moun yo di ke anndan, lè yo anndan, nèg gang yo pa fè yo anyen. Men, m di, men pa bliye, nèg yo ap kidnape moun. Misye di, bon, y ap kidnape moun, men yo pa kidnape nou anndan. M di, men, nou manje lajan yo. Non, li pa fòseman sa. Men, ki fò, kouman w te ka soti? Nou pa wè okenn mwayen n ka soti, paske depi n soti, kèlkeswa zòn n ale a, kèlkeswa kote n ale a, n ap pran, y ap ban n bwa kale kòm nèg ki nan gang, kòm moun k asosye avèk gang. Paske, moun anndan yo pè anpil. Men yo di yo pa gen chwa la jodi a. Yo pa gen chwa. Yo pa gen chwa. Kòmsi moun yo di tèt yo ke y ap, yo ta renmen gon fòmil kanmenm. Paske yo wè anndan an, y ap pran bal. Lapolis ap tire bal, sitiyasyon difisil pou yo. Men yo pa ka soti tou menm si yo ta vi kolabore ak lapolis pou yo bay enfòmasyon. Paske moun yo sou sa. Moun yo sou sa. Dayè yo pa ka soti jodi a la. Jan lapolis sène anba a, bay afliksyon anba a, yo pa ka soti. Men mwen menm, m on ti kras repwoche yo tou pou m di yo. Men li gen lontan sitiyasyon konsa. Nou pa t oblije rete, si n te kapab, nou te sipoze deplase, al viv yon lòt kote. Moun nan di m ke li pa fasil. M di, pandan w di li pa fasil lan, premye 2 jen 2021, ou wè jan moun Matisan te kouri kite. Nou menm sa pa t vle di anyen pou nou, nou te rete. Lè gang nou yo anvayi zòn Matisan ap ouvè kout bal, moun Matisan 1, moun Matisan 3, moun, anfèt, moun Breya, moun Matisan 3, Matisan 5, Matisan 7, Matisan 9, jiska Matisan 23, jiska 25 menm, san konte tout anba a, de moun sa yo te oblije ale paske sitiyasyon yo te di pou yo. Men nou menm, nou pa t gen anyen, nou t ap fete petèt. Nou se pa fete nou t ap fete, e la n genyen. E men, jan m te di yo a, zanmitay nou tèlman vin devlope a gang yo, lapolis pa ka fè nou konfyans. Paske nou sonje sa nou fè swat 12 mas. E 12 mas m remake gen anpil nan nou ki te gen wòch nan men nou k ap tire wòch sou polisye yo malgre yo fin mouri. An e pa nou tout ki te fè sa, nèg yo gen ekip yo. Sa vle di ke la gon dilèm anraje ke m gen la. M di men èske n pa janm tande yo di nou ke pa gen inosan nan vilaj? Wi gen moun ki pa nan gang, ki pa gen anyen a wè a gang nan non. M di, men, ou konnen, si w konn tande Boukante Lapawòl, ou toujou di m, il n'y a aucun rapport, aucun lien entre lumière et ténèbres. Poukisa w pa t soti depi avan? Kòmsi ou te panse ke l t ap ret konsa? Antouka, e nou pa ka fè anyen, bon nou reziye nou, nou pran bal nou mouri anba. Kyèt! M te di, m te mande nou otorizasyon pou m te pataje sa avèk nou. Pwofesyonèlman, Guerrier Henry pa t ap janm pataje l. Men kòm se pou nou m ap travay, men pou afinite, relasyon, entimite ke m kwè ki te devlope gang yo e moun yo, monchè, l ap difisil pou m fè moun yo kredi a. M pa konnen wi menm. M pa konn si leta a gon fòmil, bon pa leta. La w pa ka fè, men gon afinite. Sa k fè je demande encore dès ce soir. Tout moun ki nan de zòn ki gen de gwoup ame, de gang ame, ke n konnen ki nan vizè popilasyon an, ki nan vizè ce fameux mouvement BK, kite blòk ou a, paske li p ap bon pou ou. W ap kite blòk la e w ap chache yon fòmil ki pi bon pou bay enfòmasyon pi rapid pou sa k ap fèt la pou l fèt pou w retounen lakay ou. Men si w kite mouvman an ka jwenn ou kote w ye a, w ap asime. E pa dat y ap di n sa. Pa gen okenn relasyon ant limyè a tenèb. M ap reprann. Pa gen okenn relasyon ant limyè a tenèb. Lè w kanpe kamyon moun y ap kidnape w, fò w di la pa la m. Se konsa yo te aprann mwen, mwen menm lè m te timoun. Y ap kidnape moun, y ap vòlè, y ap vin a moun yo nan zòn nan, w kanpe w ap gade l. Fò w di zòn sa pa zòn mwen. Zòn sa se yon zòn cho li ye, li m pa ladan l. Fò Ayisyen an kòmanse reflechi sou sa. Pa gen kesyon de ou mwen menm m pa nan anyen. Non. Depi w nan anviwònman an. Ou fè silans, se ke ou konplis de sa k ap regle a. Je suis vraiment désolé. Oh men pifò nèg yo ale yo kite n la, se kòmsi se e yo al kache epi nou menm n ap viktim. Men yo fè n travay anpil tou wi. Yo konn mete n nan fouye tou. Yo konn pran timoun fè de travay pou yo eksetera. Mwen menm m pèdi pitit gason pa m nan paske m pa wè avni pou li, pa gen okenn kote m ka al avè l jodi a. M oblije ret la m ap tann sa k ap vin pou mwen an. Antouka m pa konnen, m pa gen fòmil, m pa gen repons a sa yo. Sèl grenn sa m konnen se ke si les méchants croissent comme l'herbe, si tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Et j'ajoute, kite ble yo pouse avèk livrè yo. Au jour de la moisson, y ap pran ble yo mete yo nan grenye e y ap pran livrè yo pou yo mete yo nan dife. Sa yo te aprann mwen. Mwen menm jodi an, pa gen okenn kanpe k ap fèt. Nou gen lontan n ap soufri de sa. E nèg ki panse yo pwisan k ap pran pòz egzibe zam montre anyen, negatif. Je vous demande seulement d'être patient. Ay l ap rive. Fò ansanm nou kanpe yon lè. Nou di fò n viv menm jan ak tout lòt moun. Pandan n ap chache dinite nou, men fò n kapab viv e sikile nan peyi a lib e libè, san kontrent. Nou pa dakò kontrent lan. Ok? Dakò? San kontrent. Sa klè. Sa vle di ke jodi an la mwen menm, ann avanse. E m klè. M wè gen de moun Gran Ravin k ap an kachèt kounya kòmanse fè de twa foto machin voye deyò pou di men machin nèg yo. Kontinye fè l konsa men hey! Pa dwe gen menm plen an non. Nou kòmanse bay ti foto, men machin nèg yo, kounye a machin yo pa ka soti. Tout machin kidnapè yo kòmanse de pran lari kounye a. Ti travay sa yo. E se li pa ou te sipoze fè l lontan. E pa paske jodi a gen BK ki fè ke chak moun ap eseye ranje kò yo non. Se de travay ou te sipoze fè lontan. Kòm il n'est jamais trop tard pour bien faire, kontinye fè l byen. Yon machin nou bezwen sèlman. Kòmanse voye foto nèg yo menm. Voye imaj. Kontinye. Voye l bay pwòch nou. Voye l bay de moun ke nou konnen ki pap trayi nou. Jan nou kòmanse fè l, l ap fè l. Voye, kòmanse voye tout foto machin. Ou gon travay w ap fè anndan, fò w kòmanse fè l. Men, degaje w pou kite. Rapid, vit. Ok? Paske fini m fini la anba a la, cette histoire de kòmsi m ta di w zòn de peyaj la, pli jamè. Epi gon bagay wi, lè m di moun yo men, ok, kòm pi fò nèg yo ale kounya, èske n pa ka kòmsi anvayi lòt yo epi fon revolisyon pou kont nou? O non, yo plen toutè anba a toujou. Nou pa vle yo tounen. Non men, yo kòmanse ale. Tou anvayi. Tou fè sa, tou fè egzakteman sa n gen pou n fè a tou. O non, yo plen toutè anba a. Enben, m pa responsab. M pa gen anyen m ka di, m pa ka konseye, m pa ka fè anyen. Epi, ou konn sa k enteresan, se ke lè w mande, e tout kay sa yo prèske vid la? Wi, se moun ki ale k kite kay yo. Ah! Sa vle di n pa anpil anba a. Non bon ti valè wi. Sa w rele bon ti valè? Sa w rele bon ti valè? Antouka, nous avons une mission. Fò n avanse. Nou pap kanpe. Randevou 18 me, 9 è di maten, Allo Henry live and vivo dan devan e sant Jesquio devan rantre vilaj. Map pèmèt ke nou fè on ti vire won, men m espere ke nou gentan jwenn on bon on nouvèl k ase solid. Paske jan m eksplike nou an, e si m gen posibilite, e lapolis ban m sa non. Tou fè m pase anba a. Tou fè m pase epi m fè on ti rive Kafou. Ban m sa. Fè m kado sa. Bon, m pa prese. M pa pral mande n plis ke sa. Antouka, ann ale. Antouka, ann ale. E, dakò? Antouka, ke otorite yo, ke lapolis fè rès swivi yo, mwen menm, m te sèlman di nou, ban nou ti konvèsa, moun ki te rele mwen, piske mwen te mande yo pou yo kapab kite espas lan, kite zòn nan. Ok e kite espas sa e dakò kite espas. Gon zanmi ki di ke nèg dwa zimen yo pral pale pou yo mande kanpe ki nèg dwa zimen? Ou fou ou pa konn peyi a. Nèg dwa zimen.